Gwo jan la wi, apa pou yon tòk mwen yon kote la frè m nan mwen. Saúl pa di se tòk vwazen pral leve gran jounen an. Chak jou m ap bay pou yon tòk nèg la pral m kaka. Saúl m ba l Saúl pou mwen afè. Yon tòk mwen bay wi baz. Saúl m ba l, ou pa pral met gaz. M gentan gen pwojè pou tòk lan. O mwen ti pitit, ey kanpe la ti pitit. Kote w pral la? Mwen rapide, m pase sou wout la. O mwen ti pitit ou kanpe w ap di bon pase sou wout la. M bezwen pase, ban m pase. Ki kote ou pa pase la? Yo kanpe w ti pitit prese konsa. Y ap pale avè w. Rete la pou tande sa. Kounye. Ou pa pase la. Kanpe, cheri, kanpe, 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 kanpe. M renmen wè w. M ta renmen wè w yon dezyèm fwa ankò. Dakò. Sa fè dakò. M pa pase la, anfèt. Ou pa janm pase la fi? E sa k pouse w jodi a la pase la? M rapid, eskize m, mwen bezwen pase. Ou rapid, y ap pale avè w, tande sa y ap di w. Ou prese, ou prese, ou prese, ou prese kisa? Y ap pale avè w, tande sa y ap di w. Ti cheri la pa gen kote pou pase, antanke si w pa ka ban nou rezilta, ou pap deplase la, la pa gen kote pou pase, la se polis kouche ki la. Wi, wi, polis kouche m ye. Polis kouche m ye, ou pap pase la. M prese m bezwen pase. Talè ti fi kanpe, ou prese kote w prale, y ap pale avè w prese. Lè w te pale avè ti fi a. M renmen wè w ti cheri. M renmen wè w. Mwen renmen. M gen ti bagay pou ou wi. Ki bagay? Wi, m te konn. Yon bagay ou te fè m fò talè. Lè y ap pase sou mwen, y ap tann mwen. E ti pitit, kisa, ki bagay ou te fè talè, ki bagay, ti moun te konn nenpòt bagay ale. Kisa l ye la ti pitit? Mwen sa konn kote ale a. Sa ye la. Sa pa fè, sa pa bay sa. Sa pa konn sa pa fè? Nou pran sa, nou pran, ou pran, oubyen nou pran? Ou pran. Ou eklere, w ap kite eklere. W ap kite la sèk. Li fè m kanpe la pou l vin ban m bouton. Mwen menm avè l sa k pi bezwen. Waw! Bonswa cheri. Kòman w ye? Anfòm? Ou bèl wi. Ok. Cheri, ou konnen sa k fè m fè w vin jwenn mwen la cheri. Ou konnen, sa fè lontan m ap swiv ou, ou konprann, ke m ap pale avè w. Malgre w di m wi, ou asèpte m, men ou poko janm janm ban m yon vrèman repons. Jodi a la mwen deside ke pou di m tout sa k nan panse w, ou konprann, pou m konnen kisa pou m fè, paske mwen m tou prèt pou m anfèmen kay pou m mete w. Konprann? M pa vle pou m yon kote pou w yon kote. Jodi a m vle pou w di m tout sa k nan panse w, tout sa w deside. Mwen, m pa renmen jan m renmen ti bouch k ap mete ti pantalon ba. Epi jan m ap gade w la la, e a w k nan may mwen. Pale pi fò pou m tande sa w di a. E ti bredjenn m renmen. Ti bredjenn? K ap mete bout pantalon anba, men mon pantalon rive jis sou. Sa va, se ban m di w bagay. Ou konn sa k pi enpòtan nan moman la? Se pou w pran yon moun ki ka ba w 50 goud. Ou konprann? Si w be grangou ka ba w. Sa vle di 50 goud pa kòb? Pou kòb. 50 goud pa kòb? Non, m pa di l pa kòb. Ou pa konn ak 50 goud la, ou prale nan mache. W ap achte 5 goud lwil, 5 goud mantèg, 5 goud bè, yon 5 goud aran. Ou konprann? Aprè sa w achte yon fout masòk ou pa konn nou vin fè, nou fè manje vant an nou plen. Se pa kòb li ye? Sa vle di ti bredjenn ou renmen? Lè w grangou wa manje pantalon, wa manje ti bredjenn, wa manje pantalon sou mis lan, se pa vre? Non, fò di m verite, mwen m pa granmoun. Si w wè m konsa, sa vle di, m ka mete m konsa, men se pa granmoun m granmoun. Se pa granmoun m granmoun. Lari a nou ye menn. Konnen sa menn. Nou pou lari a. Kòman w ye? A gen la bòdè. E pa e san tò avèk granmoun sa. Lè w ka pa bèl timoun konsa pale, lè w salye yo, toujou gon bagay se y ap fè. Ok, yon bèl tankou pa imajine konsa bèl timoun sa pale. Salye pou mwen. Koze l ap koze avè m wi. Epi koze w ap koze epi m parèt sou bòdè ou pa ka sa. Ou pa ka salye a. Kòman nou fè soumoun konsa nou menm jèn gason konsa? Kòman nou fè eklere konsa? Ou wè m kanpe ak mennaj mwen, m ap pale ansanm avèk ou, ou parèt ou foure de pye w nan legim nan. Bon koze w ap koze pou genlè di mennaj. Kòman koze a? Kòman moun renmen avèk moun? An men, kisa w vle di pa la? Tande w menm sa Raoul. Kisa w vle di la? Nèg la ap koze epi l genlè di. Kòman koze a? Mwen rantre de pat nan relasyon moun, ou pa menm. Bon, sa m di w pa konn sa k pase? Kwè nou fout sal konsa. Bon kò, e ka sak nan tèt w la? Kisa w ye? On taksi moto oubyen yon taksi w ap fè nan lari a? Genlè atè m ta pral mete l, si m mete l atè w ka vòlè l ban m. Biton! Ki nèg ki ka vòlè la? Ou renmen fanm sa? Oh, men bonè monchè. On vye ti nèg sal tèt mare, fè rizib, ap fè kaka. Yo ban m di w yon bagay. Yo konn malfektè tou lè. Yo konn malfektè tou lè. Pou rasta nou pa ka rasta pase m. Gade m byen. Nou pa wè kòman m mare tèt mwen? Nou pa wè kòman m ye? Malfektè, malfektè. Cheri ban m di w yon bagay. Malfektè, ban m mete kòman nou kote nou soti nou rantre nan relasyon moun la menm nou menm nan. Bann nèg sal, bann nèg, bann grapyay, bann kokorat. Koze w ap koze pou bann azèl, bann santi ravèt, bann santi bourèt. W ap koze pou koko. Kòman m, desann bòs, desann bòs di w nan figi m tande bòs. Poukwa jis m pa gen ou renmen fanm sa? Wi monchè. Byen rapid. Kòman ban rapid la? Bon, l pa mennaj. Ki fanm ou renmen an? Bon, l pa mennaj. Koulè a sa ka renmen. Bon, l pa mennaj. Gade m. Wè, gade, se pa machann kokoye li ye non. E nou t ap vann pistach nan lari a. M t ap achte l la. Jackson, ou renmen fanm nou di m? Wi frè m, byen rapid. Ok, pa gen pwoblèm. Ki fanm ou ye? Ki fanm, ki fanm byen rapid? Fanm nan pou ou. Ki fanm ki pou li a? Yo. Mwen ta m ba w malè pou manyen fanm sa. Yo, gade m nan zye mwen. Avan m ap pale. Jackson. Mwen renmen fanm nan. Fanm nan pou ou, Jackson. Ah monchè, la pa gen bagay pou ap rale zam la baz. Ki bagay, ou renmen yon fanm? Nèg la, baz ou renmen fanm nan? Imaj, bon m te gentan di sa deja. Bon koze w ap koze poko gen fanm. Fanm nan poko di si renmen w bòs. Ban m di w bagay, wè sa ou rale a la baz, li pa gen plas a la bòs. Mennaj mwen pa m prefere jen pase pase nou pap ka. Ou gentan renmen avèk misye oubyen? Mennaj mwen pa m, ki keswa poz la. Kòman w fè ap di mennaj ou ye konsa? Yo, desann tenten w lan non nan figi a moun bòs. Jackson, ban m fè bagay yo byen. Ou renmen fanm nan pa vre? Wi. E ou menm, ou renmen fanm nan? Kòman m fè pa renmen fanm nan? Ok. Mennaj mwen pa m pou m pa renmen. Kòman mennaj la? Bon koze l ap koze l. Padon tenten mesye. Nan kisa moun pran la a? M pral poze nou chak yon kesyon. M pral poze nou. Èske ban m di w, kisa w deside fè? Èske w deside vòlè pou fanm nan? Monchè bòs, ban m di w, si w a ke nèg w la se vòlè nou sot vòlè nan lari a, mwen m pa konn vòlè. Ou deside mouri pou fanm nan? Kòman pou m mouri a? Ou renmen fanm nan? Kòman m pa renmen l lan? Ou deside mouri pou li? Kòman pou m mouri pou li a? Ou deside vòlè pou li? Jezi ou te vin mouri pou nou sou tè a, se kleren li te bay te sou wi. Ou deside vòlè pou li? Se li pa t mouri pou nou. Misye mete w sou yon balèt. Ou deside mouri pou li. Jis avanse sou fanm nan. Kanpe la. Mesye poko, poko, kanpe, kanpe, kanpe. Sa vle di sou se yo kanpe, mesye souple, kanpe la. Bon granmoun. Granmoun ou ye bòs. La men kote, fon ti moun, fon ti, fon ti granmoun. Poko, poko. E ou menm ki kanpe w wè nèg la rale zam sou mwen, ou pa di, ou pa di. Bon l pa fanm ou. Ou pa konprann ou non. Bon l pa fanm ou. Mennaj ou ye mesye. Imaj mwen te renmen. Ou renmen? Ya. Sa w gen pou fè nan sa? Di sa n ap di a, m poze nou chak yon kesyon. Kiyès ki deside? Ok. Kanpe la. Ou deside ou renmen fanm nan, pa vre? Ou deside mouri pou fanm nan. Ou deside vòlè pou fanm nan. Ou deside fè tout bagay pou fanm nan. E ou menm kisa w deside Brésil? On vye kas nan tèt ou, mwen m pa wè si w wè yo kanpe la. Ou wè sa k pase? Yo gen foli atis. Si m di w bagay ou p ap koute m. M pa lekòl, gen seri kesyon pa dwe poze m. M ap brake sou wi papa, m pa nan kaka avè w non menn. M ap brake sou wi, m ap mete sou wi. W ap mete sou mwen? M ap mete bal pou ou wi. Cheri kisa w di nan sa? Di m kisa w bal pou ou. Ok, m ap poze 4 kesyon. W ap poze m 4 kesyon? Oh, kounye a ou pwofesèz? Kounye a lekòl m ye w ap poze m kesyon, kòmanse non. Ah bon. Kòmanse. Èske w prè pou vòlè yon machin pou mwen? Si m prè pou m vòlè yon machin pou ou? Sa yo di m ye, vòlè yo di m ye. Ah bon, w pa ka gen fanm nan. Kesyon yo poze w. W pa ka gen fanm nan. W ap reponn wi. W pa ka gen fanm nan. Yo, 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 m di w la, sa W pa ka gen fanm nan. Ti Jezi sak nan moun nan pa gen plas. W pa ka gen fanm nan. Cheri kontinye, cheri kontinye. Ti Jezi. Poze lòt kesyon. Sak nan men nan ti Jezi. Ti Jezi ak sou ou. Kisa gen ankò? Èske si gen yon bous nan men yon panyòl, èske w prèt pou vòlè bous sa a pou mwen? Pou m al vòlè bous nan men panyòl pou ou. Sa w konnen m ye? M pa vòlè. Si w jwenn vòlè k ka fè l pou ou, m pa nwi avè w, mwen m p ap ka fè sa pou ou cheri. Mwen pou bezwen fanm. M p ap ka fè sa pou ou. E pou bezwen fanm. Ki lòt kesyon ankò? Ki 4 kesyon rete 2. Ban m lòt 2 yo. M bezwen pou vòlè yon kay pou mwen. Pou m vòlè yon kay pou ou? Pou m vòlè yon kay pou ou? M pa nwi. Pou m vòlè yon kay pou ou, si w jwenn yon moun ki ka vòlè l pou ou, ou mèt pran l toujou. Ok wi blòdè avè m pou pale, gade m nan zye fiks blòdè. Yo ban m di w bagay, nèg sa w rale a m pa zanmi bòs, m pa zanmi. Ti Jezi bòs sou la wi, ti Jezi pou pale. Diskisyon, wè granmoun. Lè w granmoun e domino jwe, ti cheri. Ale ki bòs. M pral nan mwen, tande granmoun. E ou menm nan? W ale. Yo, met bouda w chita la. Met bouda w chita la. Ban mwen. Sa w ale. Sa bon pou mwen tou, papa. Kaka, kaka, pa janm kon la. Kisa w vle ankò? Ta fout yon bal. Tout sa w bezwen bòs, m pran sa. Ta fout misye yon bal nan tèt wi menn. Bal non. W ale. Sèlman. Kisa w vle nan fout yon bal nan tèt la, bay kako la. Sak nan mòn an se chèl chèl la sa ba li. Ban mwen sa.